Bonswa. Sa pral depan lè e kote n ap tande videyo sa. Jodi a m vini pou m esplike nou yon ti fraz, petèt m konnen gen anpil nan nou menm swa k pa ekipe nouvèl dominiken oubyen nou pa, sa ka rive tou nou pa okipe tradui sa dominiken yo ap di. Gen yon jounal dominiken yè ki ap fè divèsyon sou sa k pase nan fwontyè a kote ki di konsa e Ayiti ouvè komès avèk Repiblik Dominiken, yo antre, yo vin achte pandan se tan y ap fè divèsyon, y ap vann yon lòt imaj avèk lòt peyi. Pandan se tan, se pa sa l ye ditou, se yon seri de moun ki te gen machin yo anndan an, ki te antre vin pran machin, machin yo ki te fèmen plis ke yon mwa anndan an. Gouvènman dominiken an di, Lan pwochen semèn k ap antre a, 2 peyi yo gen pou yo chita ansanm, pou yo dyaloge, pou yo mete yon, pou yo jwenn yon akò, pou yo kapab reouvri fwontyè a sou bò ayisyen an. Pou yo reyaktive mache yo, ki de bò peyi yo, ki se Dajabón. Yo di, sanble Jean François espere mezi ke otorite dominiken yo pran, yo dwe redui sou yo oubyen yo dwe etire yo pou pwoblèm ki gen antre 2 peyi yo kapab rekòmanse. Poutèt pwoblèm yo te kòmanse, se jis pou konstriksyon kanal la, di ke Ayiti ap konstri pou devye dlo a, ki se pa sa ditou, se divèsyon y ap fè pou devye dlo rivyè Masak la, ke nou konnen e pa sa l ye ditou, se yon kanal y ap pran sou dlo a. Men se jis jan de fos enfòmasyon sa yo y ap vann pèp pa yo a avèk kominote entènasyonal la. Fòk nou veye nou anpil pou nou pa pran gò lamen ankò. Konn sa mo sa vle di? Veye nou anpil pou nou pa pran gò lamen. Yo di gen yon seri Ayisyen ki pwofite ti tan machin yo te ap antre fwontyè a te ouvè a, ki pwofite al achte yon seri de bagay pou yo ka transpòte al lan ale Ayiti. Mo sa a, nou konnen se pa sa ditou, men nou konnen Ayisyen nou yo kapab fè l vre. Si te gen fougon yo ki pa t plen, yo gen dwa pwofite achte vrèman pou yo met sou li. Fòk nou veye anpil, mezanmi, pou nou pa pran gò lamen. Veye nou, veye nou pou nou pa pran gò lamen. Poutèt dènye fraz sa a, yo di, Algunos haitianos aprovecharon las pocas horas. Gon seri ka Ayisyen ki pwofite de ti tan yo te ouvè fwontyè a pou y al achte sa yo bezwen pou yo pote Ayiti. Nou konnen bagay la se pa sa l ye. Men se divèsyon k ap fèt. Fòk nou veye nou pou n pa pran gò lamen. Poutèt gen konplo k ap mare anba anba. Gen anpil konplo k ap fèt. Fòk nou veye nou anpil paske yo fè konnen sanble Jean François espere ke mezi otorite dominiken yo pran an, yo dwe retounen sou mezi a pou mache a kapab ouvè. Yo menm y ap fè tout sa k posib, tout sa k depan de yo menm. Pa bliye, yo menm se peyi y ap fè. E sa k enterese yo pa enterese nou. Mezi n ap pran yo, se pou nou l bon, se pa pou yo l bon. Sa k enterese yo, se fè lajan avèk nou. Poutèt yo itilize nou menm Ayisyen, menm jan avèk kapòt, ki se pwoteje e sèvi, annik itilize nou epi jete nou. Li rien de la. Se nou menm ki pou ouvè je nou pou konn kisa nou bezwen. Men, m ta swete kominote sa a veye byen. Pou yo pa pase sou san nou, fòs nou, detèminasyon sa dyaspora a pran ansanm avèk nou an. Pou nou pa fè regrèt, si nou fè regrèt, efò yo a pase an ven, nou pap janm jwenn yo ankò. Kenbe dinite nou. Kenbe dinite nou, si pa sa l ap vrèman mal pou nou. Poutèt y ap fè divèsyon sou nou, m konnen se pa vre. Poutèt fwontyè a te ouvè, se jis pou Ayisyen ki gen machin yo, kontenè yo, bagay yo anndan an pou yo te kapab soti ansanm avèk yo. Men daprè otorite dominiken yo, o, pou m pa di otorite dominiken yo, men fòk mwen di nou tou, jounal sa a se yon jounal ki gen lè ap travay dirèkteman pou gouvènman an. E se yon gran jounal li ye ki se Listin Diario, ke l ap bat pou l fè divèsyon, pou l vann yon lòt imaj avèk entènasyonal la. Pou fè konnen se achte nou t al achte. E pa pou fè konnen non, li fè konnen se achte nou t al achte. Nou konnen se pa sa ditou. M swete nou ouvè je nou, veye nou pou nou pa pran gòl a men. Veye n pou n pa pran gòl a men. Veye anwo, veye anba. Poutèt dènye fraz sa a di yon pakèt bagay. An gran jan yo vle di gon seri ti yo vle di gon seri Ayisyen ki t ap swa ki te swaf moman sa a pou yo t al achte. Se paske otorite yo pa t vle poutèt yo di yon seri Ayisyen pwofite ti tan sa a. Poko wè w la, ti tan sa a, pandan fwontyè a ouvè a, sou Dominiken e Ayisyen an, pou yo pwofite y al achte bagay pou yo ka pot nan peyi yo, veye nou. La a n ap wè li, men ni. Nou wè kòman piman yo, nou wè yo, men kòman y ap gate. Men kòman machann yo ap tann, men kòman yo sanble. Ou wè bannann yo? Men kòman bannann yo ye, y ap tann Ayisyen pou vin achte yo lan men yo, men yo. Men machin yo. Moun yo de men nan tèt yo pa konn sa pou yo fè, men yo. Ouvè je nou, men yo, men machin yo. Men yo. Men kote konplo ap mare sou do Ayiti. Men ni, sa se konplo k ap mare sou do Ayiti. Tout se konplo. Tout reyinyon misye fè sou do Ayisyen. Men ni, men vye chou pouri yo. Men kote yo fwontyè ouvè yo chak jou. Men pakèt ze pouri yo. Pa chonje. Epi tout moun ki gen posiblite, pa bliye, se KPK li ye, kontribiye nan mayo sa yo. Achte yon mayo. Kòm yon mayo sèlman w achte w patisipe lan aksyon kanal la. Men machin yo lè y ap sòti. Men kote fwontyè a te ouvè a. Men fraz la k fè m mal la, men ni. Sa fè m mal anpil. Yon moun li gen dwa pa fè w mal, men mwen menm sa fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil. Men ni, men pakèt piman yo. Menm sa yo se nan peyi moun pou n achte yo tou nou pa ka achte ba yo. Men ni, men pakèt bannann yo, manyòk. Men yo. Men yo, men yo. Menm sa yo se nan peyi moun pou n al pran yo. Sa fè wont, sa fè mal. Men yo, men yo, men yo. Sa fè wont e sa fè mal. Sa yo se konplo k ap kontinye ap fèt sou do Ayiti, men ni men vye chou pouri yo. Ke, men pakèt ze santi yo, men kòman yo sanble yo, men kòman misye rete avèk yon dezolasyon. Epi tout moun ki kapab achte yon mayo. Pa bliye wout siksè, premyè pa a toujou wo. Premyè pa a toujou difisil, men rès yo toujou fasil. Pa dekouraje. Men yo, men kòman ti moto l yo, moto yo konn ap antre. Men yo. Men yo. Mezanmi, ouvè je nou. Veye nou pou nou pa pran gòl a men. Poutèt moman an pa fasil. Veye nou. Pou nou ka konstwi Ayiti nou bezwen an. Epi tout moun ki ap achte yon mayo, w ap kontribiye nan travay kanal la. Tout moun ki kapab achte yon mayo, se kontribisyon pa w ou bay nan kanal la. Pase wè mayo yo. Pase sou paj Anie Alerte la, solisite mayo pa w la. Se ap trè enpòtan. Men kòman? Si nou te ini nou, si nou ini nou. Tout moun, pase sou paj Anie Alerte la, pran yon mayo. Bay tout sa nou bay, 5 goud, 10 goud l ap itil. Kontribiye nan travay lakay nou pou n fè lakay nou bèl yon jou tou. Pou nou gen wout, pou n gen pwòpte, pou n gen bèl kay, bèl pisin. pou dyaspora anvi retounen vin envesti lakay yo. Yo demoutre nou yo ka fè l, e yo anvi fè l. E yo ede nou pou n leve fyète nou. Men nou menm, pa kite efò yo a pase anba pye. Kolabore ansanm avèk yo. Ret grangou yon jou pou nou fyète nou kapab leve. Poutèt, manje vant plen avèk imilyasyon an pa bon. Ret grangou yon jou pou fyète nou kapab leve. Paske, lè n ap swiv, nou se sèl nasyon nan Karayib la, ou pou m pa di nan Amerik la, ki imigre plis nan peyi moun. Men se pa fòt nou, lakay nou pa bon. E nou se yon nasyon ki imigre, nou, lè nou pati, nou pa mande tounen. Pa bliye, se KPK l ye, mwen swete nou konprann. Wout siksè se premyè pa a ki toujou difisil, rès yo toujou trè fasil. Pa bliye, Ayiti p ap peri. N ap rewè pou yon lòt pwochen videyo, yon pwochen fwa. Envite zanmi w, fanmi w, di yo abòne, pataje, e pase yon bòn apremidi.